Kèk enfliyansè sou TikTok deside bòykote tout pwogram atis ayisyen ap fè. Yo di yo pral rele ICE pou ICE debake nan festival, nan bal, nan pwogram tout atis ayisyen ap fè nan yon fason pou yo bòykote pwogram sa. Poukisa yo ap bòykote pwogram sa yo? Paske yo di konsa ke se atis sa yo ki responsab sitiyasyon peyi a. Paske se atis sa yo an 2021, an 2022 ki te kanpe kont pouvwa Jovenel Moïse la. E atis sa yo jounen jodi a, yo tout yo Lèzetazini, yo nan lòt peyi, yo pa vrèman santi doulè pèp la ap santi a, yo pa vrèman santi ensekirite pèp la ap santi a. Donk poutèt sa, gwoup enfliyansè tiktokè sa yo deside di y ap bòykote atis sa yo e y ap frape yo nan kè kote sa fè yo pi mal nan pòch yo. Donk lè yo rele ICE, lè ICE ap debake, ebyen y ap fè atis sa yo pèdi lajan. Yon lòt kote, yon lòt gwoup moun ki pou atis yo. Gwoup moun sa yo di konsa, atis yo pa responsab de anyen k ap pase nan peyi a, atis yo ap jis fè travay yo antanke atis, se travay sa ki bay pitit ak madanm manje, donk atis yo pa responsab de anyen ak sa k ap pase an Ayiti. Avan m ale pi lwen, m ap di w konsa ke videyo sa p ap gen fòs kote, videyo sa ap pou tou lè de kan yo. E videyo sa tou, l ap kont tou lè de kan yo. Pou n konprann sa pi byen, nou pral fè apèl ak yon filozòf ki rele Marshall McLuhan. S on filozòf kanadyen ki byen detaye kisa laprès ye. Marshall McLuhan di laprès se medyòm. Se medyòm ki transmèt mesaj la. Kisa yon medyòm ye? Ebyen, pou Marshall McLuhan, yon medyòm se li ki televizyon, se li ki radyo, se li ki jounal ekrit, se li menm jounen jodi a ki rezo sosyo. Se li menm ki veyikile mesaj la. Marshall McLuhan ale pi lwen pou l di ke mesaj la pa sèlman sa nou wè ki ekri oubyen sa n ap tande oubyen sa n ap gade a. Mesaj la se yon mwayen pou oryante konsyans nou, pou oryante sa nou santi vè yon bi byen detèmine. Poukisa Marshall McLuhan di sa? Se paske Marshall McLuhan konprann ke nan 21èm syèk la, laprès pa sèlman la pou fòme e enfòme, men laprès la tou pou oryante dezi nou, sa nou santi, sa nou vle, vè yon bi byen detèmine. Poukisa? Se paske medya a vin tounen yon medya kapitalis. Kisa sa vle di? Se de konpani prive ki posede medya. Donk, konpani prive sa yo, yo tout gen enterè pa yo. Lè yon moun kanpe fas yo kont enterè sa yo, yo itilize laprès kòm yon zouti de destriksyon ou de konstriksyon dimaj. Yo kreye zouti sa pou konstwi oubyen pou detwi imaj yon moun. M pral eksplike sa byen pou konprann. Se laprès ki bay nou Trump kòm prezidan Dèzetazini. Pèsonn pa t konnen Trump, se laprès ki vini avèk Trump pou Trump, ke yo lave Trump kòm yon nèg ki gen anpil lajan, e piske misye gen anpil lajan, li ka dirije peyi a byen. Se laprès ki netwaye Joseph Michel Martelly kòm yon deprave sosyal ki te konn ap fè mizik toutouni nan tout foul di anpil betiz. Se laprès sa ki netwaye Michel Martelly kòm yon vakabon. Se vre, laprès la di se vre s on vakabon, men nou tèlman eseye avèk bon moun, ane sa, an nou eseye avèk yon vagabon, petèt vagabon sa ka pote rezilta. Donk laprès se yon zouti ke elit yo genyen pou kontwole sa yo vle ban nou. Laprès la ka kredite w a midi, a minwi li deskredite w. Se menm laprès sa ki te vann nou Jovenel kòm nèg bannann nan ki pral fè peyi a vin tounen yon peyi agrikòl vre. E se menm laprès sa ki kanpe kont Jovenel Moïse, paske laprès la li dirije pa dè zelit. Donk elit yo itilize laprès, yo itilize atis. Kòman yo fè sa? Yo finanse yo. Si m ap finanse w, fòk ou aksepte ak ideyoloji m nan. Paske m ap ba w lajan, m ap ba w pouvwa, m ap ba w popilarite, m ap fè w tounen de privilejye anndan sosyete a. E piske w ap tounen de privilejye anndan sosyete a antank atis, donk ou dwe aksepte ak ideyoloji m yo. Li lojik. Se sa k fè tout atis ki te kanpe kont Jovenel Moïse te gen kan pa yo. Menm si yo te di peyi a pa bon, n ap goumen kont gouvènman sa, n ap fè X, n ap fè Y, an reyalite, se pa t yon vrè rezon, se pa t vrè rezon an sa. Vrè rezon an, se paske yo te gen enterè bòs yo ki te menase. Donk, piske enterè bòs yo te menase, ebyen, yo te itilize tout zam ki te nan men yo pou yo te kanpe kont gouvènman sa. E atis sa yo te soti de atis, de zèv atistik yo t ap fè a. Yon atis se kreye zèv pou fè fanatik li kontan. Otomatikman yon atis antre nan sa nou rele manifestasyon, patisipe, mete gwoup moun deyò, li pa tounen yon atis ankò, li tounen yon aktè politik. E piske li yon aktè politik, l ap itilize tout zam ki genyen kont kan ki anfas li a. Zam sa, l ap di se li ki koz peyi a konsa, se li ki koz sitiyasyon X, Y konsa, se li ki koz tout sa k ap pase anndan peyi a. Donk, aktè politik sa, l ap mete tout chay peyi a genyen sou kan ki anfas li a. Donk, atis sa pa vin yon atis ankò, l ap jwe yon wòl politik. Ebyen, jodi a, se menm diskou enfliyansè tiktokè sa yo, sandout ki gen kan pa yo, kan politik pa yo, ki ap itilize menm estrateji an 2021, 2022 ke atis yo t ap itilize kont gouvènman yo t anfas li a, ki te di peyi a pa bon, tout sa k ap pase anndan peyi a se gouvènman ki responsab. Ebyen, jodi a tou, se tout bagay sa yo k ap pase ann Ayiti, kan ki anfas atis yo di se nou menm latis ki lakoz peyi a rive la. Èske se vre se atis yo ki lakoz peyi a rive la? M ap reponn ou wi, politikman palan, wi, paske se atis yo ak laprès ki te kòmanse ap divilge enfòmasyon sou gouvènman ki t anfas yo a, pou di gouvènman an pa bon, gouvènman an pa fè sa. Donk se atis yo ak laprès ki oryante opinyon piblik la kont gouvènman alepòk la. Donk ke atis sa yo pa vin kriye, ke yo pa vin plenyen, ke yo di non se pa nou ki touye Jovenel, se pa nou ki fè gang ann Ayiti, se pa nou ki fè peyi a konsa. Ben wi, ben wi paske nou se de pwodui de sistèm nan, nou te vin de aktè politik, nou te kanpe kont yon kan, nou te mete tout fòs nou, tout sa nou gen kont kan an. Donk jodi a, kan nou te kanpe kont li a, li vin kanpe kont nou. Donk nou se de aktè politik ki te konsyan ou enkonsyaman patisipe nan sa k ap fèt la. Donk ke jodi a, nou pa vin kriye, nou pa vin plenyen. Sèl sa nou ka fè, nou ka itilize estrateji, lòt estrateji pou nou kanpe kont kan an, paske se yon batay politik n ap fè, e nan politik, tout est permis. Dans la politique, pou m bat advèsè m nan, tout est permis. E yonn nan politisyen kontanporè ayisyen ki se, menm si yo rele l yon abolotcho, se nèg ki rele avoka pèp la, misye konn sa byen sa politik lan ye, misye itilize tout zam li te genyen kont Jovenel Moïse, li te rekouri menm a la vyolans. Donk, se sa k lapolitik. Lapolitik se tankou yon boksè ki sou ring nan, li eskive kou, li bay kou jiskaske advèsè l lan tonbe. Donk, atis k ap plenyen, di piga nou bòykote nou, pa plenyen, pa kriye, se twouve yon lòt estrateji. M ap klè e m ap dakò ke chak moun dwe travay ke chak moun ki travay dwe rekonpanse de travay yo. Men sof ke lè n ap travay, piga nou itilize travay nou, piga nou itilize enfliyans nou pou n oryante yon gwoup moun vè yon lòt gwoup moun. Paske sa pa vin travay ankò, li tounen aktè politik. Donk, an gwo, ke kan ki dakò, ke kan ki pa dakò avèk sa, pran responsablite nou, goumen politikman pou yonn nan nou batay. Sof konsèy m ap ban nou, lè n ap pran pouvwa, fwa sa, batay pou pèp la.